Yo gon ti demwazèl se 18 an, li nan galri a ak yon jenn gason. Èske sa se wòl yon paran? Depi w deja rantre kouche deja nan 8, 9 è, kèlkeswa moun nan fò anndan. Ok, ou pa ka kouche nan 8, 9 è, epi w gon jenn demwazèl ki gen 19 an, 17 an, kote l ye, li nan lakou, nan galri ak yon jenn gason. Ou vann pito la. Ok, pandan w la kòm manman, kòm papa, ou gon jenn gason k ap rantre nan kay la a 11 è diswa pandan w gentan dòmi, ou pa di anyen. Ou pa konn kote l soti. Ebyen, si ou kite sa ap kontinye konsa, gon yon lè k ap rive, w ap chache dlo pou kriye, ou p ap jwenn. Gen paran la nou konnen, m ap di w mo la, li fò men fò m di l. Gen paran ki yon ti jan saf. Yo saf, yo visye. Se pa nou non. Se pa nou non. M di gen paran. Gen paran ki saf, ki visye, ki gwo lide. Se pa nou non. M di gen paran. Kòman w fè gen yon jèn fi, ou wè k ap rantre ak sak diri nan kay la, galon lwil nan kay la, ou pa di anyen. Okontrè, w byen kontan. W ap manje diri. Mezanmi, o diri sa pi bon pase lòt diri a. Ou wè? Ou di diri sa pi bon pase lòt diri a. Trè byen. Se gade w gade, ou wè demwazèl la vini ak yon anbwate. Kon li fini, o, ban m pran vyann nan. Ooh, sa gen bon epis. Sa gen, sa te byen sezone. Trè byen, ou pa di anyen. Ou gon, se gade w gade, ou gon gwo telefòn nan men pita w la, san se pa ou ki te bay li. O, ban m fè foto pou mwen. Krap, fè foto pou mwen. Krap, fè foto. O, ban m yon minit. Mezanmi, sa fè bèl foto, wi. Mezanmi, sa bèl la pase byen. Ou pa konn kote li soti. Ou vann pitit ou an pou telefòn. E ki moun k ap bay telefòn yo? Se yon bredjenn. Ou konprann? Se yon blòdè. Se yon bandi. Ebyen, ou deja konnen sa k rele lalwa ki finansman kòman. Moun k ap envesti nan pitit ou a, se li k chèf kounye a. Ou pa anyen ankò. Ou pral wè timoun sa yo p ap ka pase lòd paske lè yo vin ak yon bwate yo pa mande kote moun yo manje yo. Lè yo vin ak diri yo lakay la se kontan ou kontan, w ap di diri sa pi bon. Sa vle di lè timoun nan gen yon telefòn nan men l ou pa janm mande l kote l jwenn li. Epi w wè se yon bredjenn ki vin nan kay la. Lè bredjenn nan vin nan kay la, lè li gade yo manman la. Oh, a gen la. Konprann? Li wè papa nan kay la, sa ka fèt la G a. Wi, fò l di w G. Ok? Men, li toujou ap voye manje nan kay la. Kounye a, lè w pale ak timoun sa, li p ap pran lòd nan men w, se bredjenn nan l ap tande. Paske se li k ap envesti nan men l. Lè w gen yon timoun ki lekòl, menm si.